Gen anpil moun k ap di Ayiti se diktati li bezwen. Men yo pa reyalize ke nou pa menm bezwen al nan diktati a menm. Si nou ta menm enstore yon seri de règ, si nou ta respekte lalwa, si nou ta amande konstitisyon an e fè an sòt ke se yon konstitisyon ki aktyalize e ki fonksyonèl, menm yo menm k ap reklame pou gen diktati a, yo pa t ap menm gen dwa mache sou moun. Yo t ap nan prizon deja. Nou pa menm bezwen al nan diktati a non, si nou t ap respekte lalwa. Si nou t ap aplike lalwa, menm moun k ap mande pou ke gen diktati a, li pa t ap ka mache sou moun. Tout sa k ap fèt la yo, tout moun ki panse ke se paske pa gen diktati ki fè y ap fèt la. Nan tout peyi, si pa gen moun k ap aplike lalwa, tout bagay prale nan tou lè.